Gen legliz, depi yon moun ap pale an lang, yo di se demon l genyen. Al li sa nan 1 Korentyen 12. Pale an lang se yon don du Saint-Esprit. Pale an lang se yon don du Saint-Esprit. Sèlman, Bib la bay de prensip. Ou pa ka fè inèdtan nan mikwo ap pale an lang, moun yo pa konprann anyen. Èske gon amèn nan kwen an la? Ou pa ka fè inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, w ap gade sèlman chiki mama, chiki mama, chiki mama. Ou pa gen moun ki konprann sa w ap di a, annik se chiki mama. Tande, lè Bondye ba w yon bagay, li gen prensip ke l ba ou tou. Ou ka pale an lang, men bagay yo gen prensip. Èske legliz la la? Gen legliz, depi yon moun ap pale an lang, yo di se demon l genyen. Al li sa nan 1 Korentyen 12. Pale an lang se yon don du Saint-Esprit. Pale an lang se yon don du Saint-Esprit. Sèlman, Bib la bay de prensip. Ou pa ka fè inèdtan nan mikwo ap pale an lang, moun yo pa konprann anyen. Èske gon amèn nan kwen an la? Ou pa ka fè inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, w ap gade sèlman chiki mama, chiki mama, chiki mama. Ou pa gen moun ki konprann sa w ap di a, annik se chiki mama. Tande, lè Bondye ba w yon bagay, li gen prensip ke l ba ou tou. Ou ka pale an lang, men bagay yo gen prensip. Èske legliz la la?